Sa k gen? Ah, ou konnen. E, ki moman w ap mete m cho, ou bezwen m, ou bezwen m? Ki plan w gen pou mwen la menm? Ah, baz, pye m mare. Sa w gen la? Pye m mare, m p ap ba w manti. Ou konn ki game m jere deja. Ou konprann, se met aksè a livrezon sou yon seri de bagay. Ou konprann sa m di w la? Gon seri de dyaspora ki antre la, kouvri lil la nan men m. Sa vle di tout ledi ke m te genyen yo, tout nèt gentan nan depo. Sa vle di m gon grenn lokal la, ki gentan fè yon depozit cash. Lè m di depozit la, e pa ti bagay kòmsi m ta di w 1, 2 non. E just ban m tout afè m, tout mago m. Èske w konprann? Kounye a la, m bezwen w pou jere tèks sa pou mwen menn. Sa m pral jere pou w la? Bon, konnen mwen m pa nan jan de bagay sa yo, m al jere bagay. Sa m pral jere pou ou? Sa m pral fè pou ou? Ale di monchè menn, ale di monchè menn, yo, o, w ap gen bezwen m tou menn. Ban m di w. Kounya la ou pran kòb moun nan nan men l pou ba l fanm. Èske w panse kounya m pral kote moun sa l gentan konnen li ba w lajan, li pral dakò pou l pa kouche m? N ap mete yon may menn. M gon plan menn. Ou gon plan deja? Of course. E kot lajan? Oh, kòb la la menn. Apre sa m p ap fè sa pou ou ankò non. Plat. Wè, Ki plan? M jire m p ap vin. Ki plan w genyen kounya? Ok, ban m di w. Èske w konprann? Di m wi, di m wi, di m wi, di m wi. Eben, sa w di? Eben ok, pa gen pwoblèm, men a kondisyon m di w m p ap fè sa pou ou ankò. Bagay sa yo m pa ladan yo. Ou mèt kwè m. Eben ok baz. Yo, wè, bon. Kounya la, m pral voye kòb la sou kont ou. Podyab si te ka bèl, hein? Ou ale. Nèg serye menm. Se sa. Bonsoir. Bonsoir. Sa pase konsa. Monchè, sa monchè, verite lè m ba ou menm. Yo menn. Pa fòt mwen non Klass. Pa fòt kiyès menn? Ban m di w tonnè boule m menn. Sa k pase? E pa fòt mwen non. Sa k pase menn? Yo gentan pran pwa wi menn. Sa k pase menn? Sa k fè sa menn? Bro, ou konnen m pa t gen kontak manzè a menn. Sa vle di se bagay telefòn, bagay foto k ap jere menn. E di w potko janm kwaze avè l? Non menn, e pa konsa m toujou fè game yo menn. Bon, kòb la gentan depoze sou kont manzè mwen, ti kaka a m fè a menn gentan pase nan met gaz wi menn. Yo, m pa t konn si manzè te andikape menn. Sa vle di, yo, ou ka kite kou sa pase menn, paske menn, jan m di w la, moun nan deja andikape deja menn, ou pa bezwen al ofanse l menn. Non monchè, moun nan pa andikape frè m. Li gen yon defisyans fizik. Èske w wè sa m di w la? Sa sa vle di defisyans fizik? Li gen yon defisyans fizik, sa vle di li gen san menm jan ak tout moun, li pale menm jan ak tout moun. Ou konn sa m di w la? Sa vle di w ap frape kanmenm? Oh, frè m li pa gen anyen non men. Li gen yon defisyans fizik menn. Ou konn sa m ap fè? Pou l pa jennen, èske w wè sa m di w la? Pou l pa jennen, m ap oblije konfòme m menm jan avè l. Oh! Èske w wè sa m, ah monchè, mwen. Oh! Pase men nan kou ba ou. Manman kaka sa pa menm.